Jodi an la, nou pral vizite yon kanal kolonyal ki genyen plis pase 200 lane. La, nou nan Sèse ki anndan Dabòn nan komin Leyogàn. Kanal sa li menm, li gen yon istwa ki marande avèk zòn Sèse kote m ye la, lontan ki te abitasyon Sèse nan peryòd kolonyal la. M pa ka al pale nou de kanal la oubyen al montre nou kanal la san m pa fè yon ti pale nou tou de istwa zòn nan, paske jan m sot di talè a, yo gen yon istwa ki marande. Abitasyon Sèse, li sitiye li nan zòn Dabòn. Se yon abitasyon ki chaje avèk listwa. Men, anpil moun nan zòn nan pa konn istwa sa yo. Anpil moun Leyogàn pa konn istwa sa yo. Men, abitasyon Sèse, se te youn nan abitasyon kle nan zòn nan. Paske, nou te konn pwodui anpil kann, nou te konn pwodui anpil kakawo e nou te konn pwodui anpil endigo avèk lòt danre. Se te yon abitasyon ki te rapòte kolonyalis yo anpil, anpil. Abitasyon Sèse nan peryòd ekspedisyon Leclerc la, an 1802, si m pa twonpe mwen, ta pral konnen youn nan gwo masak oubyen youn nan masak ki te pi sanglan nan istwa revolisyon ayisyèn nan. E se te yon masak ki te mennen pa Pierre Louis Diane ak Larose. E masak sa a te fèt nan Grand Rivyè avèk nan Sèse. Se te yon repons kont represyon franse yo ak kòm yon pati nan lit pou liberasyon esklav yo. Jan m te di talè a, li make youn nan peryòd ki pi sanglan nan epizòd revolisyon ayisyèn nan. Se yon zòn ki chaje ak listwa. Men jodi an la, nou pral vizite yon kanal kolonyal, jan m te di talè a, ki gen plis pase 200 lane. Yon lòt lè, m ap gentan fè yon videyo pou nou, pou m pale nou de istwa zòn sa. Men kounya, ann ale pou n al fè gran vwayaj sa, pou n al vizite si bèl eritaj sa. La, m chita sou tèt kanal la epi de pye m anndan kanal la, paske se la a dlo te konn pase. Anpil moun nan zòn nan konnen l sou non Soudal oubyen Moulen Sèse a. Kanal sa se yon ansyen sistèm irigasyon ki sòti depi nan epòk koloni franse a avan 1804. Objektif kanal la se te pou mennen dlo sòti depi nan gran rivyè e fè l rive nan plenn yo pou yo kapab wouze jaden. Paske zòn sa a se te yon zòn ki te enpòtan anpil pou kolonis franse yo. Li te konn fè anpil kann, anpil kakawo, anpil endigo. Donk, fòk yo te jwenn dlo pou yo te kapab wouze plenn nan. Tout kote n ap gade la yo, pa egzanp, la ki gen kay, epi pati sa se pou legliz Sen Terèz Labòn nan, tout nèt se te jaden ki te konn fèt nan pati sa yo. Men jounen jodi an ki malerezman fin konstwi. Men fòk mwen di nou tou, se pa t sèlman yon kanal, se te yon moulen. Moulen an te itilize fòs dlo ki sòti nan kanal la pou l fonksyone. Li te kraze kann ak prepare lòt pwodui agrikòl pou plantasyon yo. Se te yon eleman kle nan sistèm pwodiksyon nasyonal la, kote tout travay te fèt pi rapid gras ak enèji dlo a. Se te yon senbòl de pwogrè teknik nan epòk la, men tou yon zouti ki t ap sèvi yon sistèm esklavaj. Kanal sa a se yon temwanyaj vivan de jan esklav yo te konn travay di pou yo te konstwi yon seri de enfrastrikti ki jounen jodi an toujou ap sèvi nou. Youn nan bagay ki enteresan, m ap poze tèt mwen kesyon sa a, poukisa esklav yo ki pa t genyen tout teknoloji sa nou gen jodi an, ki pa t genyen tout materyèl sa yo n ap itilize jounen jodi an, te rive fè yon seri de enfrastrikti ki jiskaprezan toujou an vi, ki jiskaprezan toujou ap desèvi nou, alòske nou menm ki gen teknoloji nan men nou, nou menm ki gen yon ansanm de materyèl, travay nou yo, yo pa dire anpil tan. Mwen m ap poze tèt mwen kesyon, kisa k fè sa? Ou menm, si w gen repons lan, kite l nan kòmantè a. Kanal sa a, li plis pase yon pasaj dlo. M kapab di, li se yon pati nan istwa nou kòm pèp. Kounye a, se responsabilite nou kòm sitwayen pou nou rekonèt valè li e pou nou mennen yon kanpay restorasyon. Paske, kanal sa a, li kapab itil zòn nan anpil. Li kapab itil Leyogàn anpil. Ann ta di, si ta gen yon plan pou restore li, l ap kontinye desèvi peyizan yo e anplis li kapab atire touris. Anpil moun t ap vin vizite li, vin konnen listwa li. M panse, antanke sitwayen, nou dwe mennen yon kanpay restorasyon pou kanal sa a paske, jan m te di talè a, li se yon pati nan istwa nou. Kanal sa a se yon eritaj istorik enpòtan nan Leyogàn ak nan peyi a, menm si ou p ap jwenn twòp moun ap pale de li. Li kapab klase kòm eritaj istorik si otorite yo ta mete l sou lis patrimwàn yo. Mèsi paske w te pran san w, pran tan w pou w te fè bèl vwayaj istorik sa avèk nou. Pa bliye abòne, like, pataje si w apresye travay la. Se te avèk ou Ronel Joseph. N ap kwaze nan yon lòt videyo.